Dimengo ka fè l. Mwen pa vin la vin ankouraje misye la. Konbyen moun ka Dimèfèk? Menm di Dimèfèk. Konbyen hit Dimengo fè deja? Ki hit Dimengo fè deja? Ki mizik ki misye k ap mache? Lè moun pwograme li pral wè l. Kounye a ou pran vye pè Jojo, dejwe, paranòy, ou pran vye DJ Nasty, k ap DJ depi sou Lesko, pa gon moun ki konn DJ Nasty, kounye a ou pran 3 fatra sa yo, ou mete nan lendi nan lakou New York City, bon kiyès k ap vin gad nèg sa yo la? Ke fanmi yo, ke zanmi fanmi. Kounye a ou pran vye DJ Nasty, on DJ, pa gen moun konn misye. Ou pran vye pè jojo zong pouri, vye vòlò sa, mande moun sa rete sou tiktok, mande moun sou facebook, vye vòlò sa Chantal kitel te konn ap fè tonèl gen mention, ou wè kòmsi ou pa konn kote lap dòmi fatra sa. Ou konn kote pè jojo ap dòmi. E chita ranse nan figi moun, chita ranse nan figi moun. Li gen dosye tout moun. Oh pastè Reno, m gen dosye pastè Reno, map rele de twa fanm la, e dosye paw menm. Ou son chyen sal. Yo pran kredi w yo achte kay avèl, yo fout ou deyò. Kounye a se ka moun wap dòmi, ou gen foli sou moun. Lè w pran ti bingo ou lagel nan men pè jojo, ou lagel nan men DJ Assis 100 papye nan peyi. Konprann byen sa m di a la. Lè w pran vye ti bingo la, ou metel ap pwograme avèk DJ Nasty, avèk vye pè jojo fatra. Pa gen kote pou l dòmi, kounye a kisa nèg yo pral ofri Ti Mengo? Mesye n ap tou joure m, oh wi m pa rayi ankenn nèg. Kòmsi ann gade reyalite peyi a. Lè w pran vye Ti Mengo, ki mizik misye gen k ap mache? Sou TikTok ap pale kaka, foli fransè, mawon, ap mande moun. Lè w vin lage l a New York City, pwograme Ti Mengo. Ou lage l avèk vye pè jojo fatra. Ou mete vye ti dynasty, 3 fatra ansanm. Ki moun kap vin gad nèg sa yo la? E ti dynasty sa, misye, m redi sa ankò la. E ti dynasty sa, misye ap tire depi sou lesko. Pa gen moun ki konn ti dynasty. On vye vòlè san papye nan peyi. Ti dynasty pa gen papye nan peyi a. Se bay manti pou ti pèfè, menm si ti pèfèk. E bay manti pou ti bengo, o wi ti bengo lopital, nan kisa lopital la la? Nan kisa ti bengo lopital la la? Nan ki nivo ti bengo ye la? On ti fatra on kokorat ki tap dòmi ka moun sendomeng, li vin la bon e menm bagay lap fè la, dòmi ka moun. On ti vakabon 18 ans, ou vin la, se fè on lòt bagay, ou gen kont tan pou atis. E map redi sa, map di sa jodi a la, map di sa demen nan Dimanche Zen. Dimengo gen kont tan pou latis, misye gen 18 ans. E Dimengo vin isi jèn, misye gen 18 ans. Gazzman koulè, e taksi li tap fè. Depi w se yon gifted yo pa ka bare w, depi w ne pou mizik, wap fè mizik. Gazzman koulè e taksi li tap fè wi. Avan l Gazzman koulè. Pipo, Montréal la cheve l tap fè wi. Dòmi nan babè wi. Men Pipo lap mennen kounya wi. Dimingo gen tout tan pou l atis. Dimingo gen tout tan la pou l atis. E pa kounya moute la, yo lage w nan pwogram Biden, ou pa vini e petisyon djaz ki mennen w, e pa moun ki rele pou di, moun la ki rele pou di, yo gen rezon. Moun ki rele pou di menm la pou la depòte malpwòpte a la, al manje, yo gen rezon yo. Mwen m pap fè l. Pa nivo pa m pou m ta gen foli rele imigrasyon pou di mengo. M pap janm fè sa. Men moun ki rele imigrasyon pou, yo gen rezon yo wi. On ti malpwòpte w antre la a pou w chache lavi, ou se premye moun nèg nan fanmi w ki antre bò isi a la a. Se nan Biden ou antre, ou pa antre avèk on petisyon djaz pou vin travay. Yo pran vye DJ Nasty, vye pè Jojo fatra, yo mete bò kote w pou al jwe vre. Kiyès k ap vin gade w la? Kiyès k ap vin gade w? Kiyès ki pè Jojo? Kiyès ki DJ Nasty? E de fatra boson k ap drive yo pa bay respè, ou frekan w ba yo la, kounye a yo pran w avèk vye DJ Nasty, vye pè Jojo, kounye a w panse moun ap vin gade w. Moun sa yo konnen yo? Kiyès moun pè Jojo ni DJ Nasty? Ke vale mande moun. Ke mande moun sou TikTok, mande moun sou Instagram, kisa k pè Jojo a? E nou menm ki pa pè Jojo tout valè sa wi. Kiyès ki pè Jojo? Si e pat blogè, pè Jojo sou kote l tap dòmi grate pwèl li wi. E blogè k mete nou tounen avèk pè Jojo la wi. Se blogè k tounen, pè Jojo gon cho? Lè misye ap fè cho konbyen moun ki gade l? Konprann byen sa m pral di a la. Lè pè Jojo vle fè yon cho, konbyen moun k gad pè Jojo? Yo kay misye lè misye ap di kaka. ki ap sipòte Pè Jojo n ap fè yon cho serye. Kòm kounye a Facebook la pa dous, tout nèg jete yo sou TikTok. Kounye a tout nèg jete yo la sou TikTok pou yo ka fè moun. Men vin sou Facebook la la, ki nèg la ka fè moun sa m ap fè la? Ki nèg ki ka fè moun sou Facebook la? Ou wè tout nèg mawon si w achte wobo? Ki nèg la ka fè moun se chita jape, on vye fatra, anmwey oh, m gon ka 1 milyon dola, ou wè l ka fè sa ankò? Ou wè pè jojo ka mande ka milyon dola, an m gon ka 2 milyon dola, m gon ka di l ap di bullshit, ou wè l janm fè kaka sa ankò? Ba li pa gen kote pou l dòmi. Kounye a pè jojo se yon vye poul li ye, depi l fè 6 è l pa wè. Pè jojo se ras lewa l ye kounye a. Pè jojo se ras lewa l ye kounye a. Depi l fè 6 è la pè jojo pa wè non. Depi l fè 6 è la pè jojo pa wè non. Se yon kote l ap fè pou l dòmi wi. Ke vye ti jenastik mete misye dòmi yon kote. On vakabon, vye ti bengo vin a 18 an la, on ti jèn talan konsa. Kite misye travay, li misye, si l ne pou l atis l ap atis. Gazman koulè, ansyen tax, ansyen taximan. Pipo, e cheve l te konn fè Montréal wi. Men Pipo a sou fè sa wi. 18 ans. Pi fò atis nou gen la, ki laj yo mennen? Gazman 49 ans l mennen. Pipo mennen a 50 ans. M tou di sa m panse blag. Pipo mennen a 50 ans. Gazman mennen a 49 ans la. Nèg se pou sa w pa vle kite kounya. Dimengo ka mennen l remennen l fè sa. Li kraze tchèmay la. Paske misye vin la jèn. Nou pran yon ti jèn konsa nou prann met yon mit nan tèt li, lap mennen, metel lopital kaka, fè rans, kisak ti bengo a? Kotel konnen kotel fè nan vil deja? Kotel wè deja? Nou pran ti jèn nan la, nou met yon mit nan lap mennen, kisa lap mennen la? Kote lap mennen? Nou pran ti jèn nan la met yon mit nan tèt li, e ou kap mennen, nou prann mennenl lopital nap fè kaka avèl, oh li di li gen depresyon. Depresyon kibò? Bon li te nan depresyon? Li te Sendomeng la li pat janm an depresyon. Li te Sendomeng la li pat janm nan depresyon. Dat yap di misye menm bagay yo. On ti vakabon, ou vin isi la ou gen foli, ou bon sou pèp la. Mwen m tou di sa, m ba misye anpil respè. Pou odas misye, m ba misye anpil respè. Menm jan avèm mesye. Se menm jan avèm. Se menm jan ak Jimmy Danger. Tout chemen nap fè la m bat nèg yo la. M pase avèk Oryèch yo. Men ou panse m pral kite mizik pou nèg? M pap jwe, m pap jwe. M pa gen foli jwe chak wikenn. Men depi map jwe. Depi m jwenn yon ti bagay m ap rilaks mwen. Paske sa m te vle fè a la, lè m te nan djaz, nèg yo pa t vle m pase. M pase nan kay menm kout baton an. M pase nan amonik menm kout baton an.